wè sa menm? Ou wè sa papa? Ou wè sa papa? Si w pa poze w frè m. Ok papa. Poze w trankil tande papa. Ok. Sista, nou resi rive la. Nou resi rive wi. Nou pral chita bò tab la. M pa kwè papa m la non. Li te sòti. M pa konn si l gentan. Manman m genlè kouche. Monchè o Bondye. Ah, m mal tonbe wi. Piti sa panse pou l ap banm pwoblèm nan fanm mwen mesye. Anplis ak prèd la lap derespektan lap vin preche m levanjil wi. Gade yon piti mesye, lap preche m levanjil, nèg la file fanm mwen, lap preche m levanjil. Ou wè piti sa, depi misye pa poze l. Wi sista nou rive. M pran chita tande m fatige. Wi m pran chita. Papi m poko vini. Jwèt mwen vrèman vre genlè poko vini men m kouche anlè a. Sa w panse sista pou sipriz la mwen te bay papi m nan? Ah mwen menm m te konnen papi m tap fache wi. M panse l tap fache men malerezman li manje. Se pa malerezman non malerezman pou li erezman pou nou. Wi nou fè kont koutay nou. 500 dola nou ba l yon ti bannann fri, yon ti pwason. Mezanmi, nou pa jwenn anyen. E, an jwètman, sipriz sa byen pase wi. Byen pase. L al achte, tann talè l achte a, mwen pa konn sa l al achte a. M pa konn sa l al achte. Men m panse talè l ap vini. An jwètman sista, gad yon seri bèl pafen deodoran sou bagay sa la sou nèt la wi. Vrèman? Ban m wè. Gade pou wè sista. Oh E pa manti non yo bon wi. Sa w konnen n pral fè la, n ap mande paran m ti kòb pou nou al achte men tèlman manman m pa vle papa nou ban nou kòb men. Wi men n ap met may sou paran m ou konnen l renmen nou l ap ba nou wi l ap ba nou yon ti kòb. Wi, pase men nan tèt li. Wi. L ap achte l pou nou. Ban m pran telefòn ou. Gade pou wè. Èske pou m kontinye pale a Darline? Misye rale zam sou mwen. M ap preche levanjil, m ba l levanjil li pa vle. Li di m pa ka preche l levanjil. Kontinye pou m kontinye pale ak tifi a, e m byen renmen tifi a, m gen pwojè pou li, m ta vle marye avè l. M pa konnen. Kòm m pa ba l levanjil, fanmi l lan levanjil, m pa konnen si l ap aksepte m. Papa m ya vyolan anpil wi. Yon sèl bagay, dosye a nan men w Bondye. Granmoun, m ap dechaje granmoun sa nan tèt li. Granmoun, ou nan batay tande. Ou nan batay. Sista, ban m li yon pasaj nan Bib la. Oh, papi! Kounye a m mande pou ou la wi, m tou poko janm fini. Mwen soti deyò a la epi mwen tou antre nan makèt la. Ou konnen m te di nou m ap fè nou yon sipriz. Se pa t jodi a, men kanmenm pandan m wè makèt la ouvri a m tou pase achte sa yo la. Monchè m konnen nou renmen ti bagay sa yo. E sa m konnen. Kote manman nou? Manman m gèlè anndan, te m rele manmi! Cheri! Papi m vini wi! Jodi a w resi panse avè m, ou pa panse a manmi. Mèsi papi cheri. Mèsi papi. Oh mezanmi papa nou pote sipriz pou nou. Ah wi sipriz. Chita non cheri. Wi. Jodi a panse avè nou e tout tan ou menm ou menm. Jodi a kodenn nan resi vin kwaze nou menm. Mezanmi. An nan sipriz la tou? Wi. Wi mèsi cheri. Sa pou Manso avèk Nathalie? Wi, Manso ak Nathalie. Ok. E ou menm papi, ou pa goute tou? Wi, gen pou mwen. Li gou, papi. Timoun mwen yo, pandan n ap manje a, m ap tou di nou yon bagay. E ou konnen, ti konsèy papa nou avèk manman nou, l ap bon pou nou. Salomon kite yon seri de bèl ti konsèy pou nou. Li di si nou koute konsèy manman nou avèk papa nou, l ap tankou yon kouwòn de gras sou tèt nou. Epitou, l ap tankou yon kolye nan kou nou, bagay nou pap janm bliye. E li di si toutfwa nou ta jwenn yon moun ki vin sou wout nou pou detounen nou nan chemen sa a, pa kite moun sa a genyen nou. Bagay Salomon sa w ap pale a, nan tan pa w la, papa? Nan tan kounye a, cheri. Nan tan kounye a? Wi, prensip yo toujou la. E men m pa konnen l. Mande manman nou. Se vre manman? Wi. Enben, e nou k konnen l, m pa konnen l non. Ou konnen l toujou, ou konn tande Charles non? Antoulèka cheri, e pawòl sa fò Manso la wi, èske l pa la? Wi Manso la. Rele Manso. Manso! Wi manmi. Vin pale. Antouka papi, m ta renmen konn plis nan istwa Salomon. Nan istwa Salomon. Chita non pitit mwen, chita la. Gen fèt anndan kay la jodi a. Ah, ou konnen depi papa w sòti li toujou pot ti sipriz pou nou. Oh, sa m renmen ak papi a. Mèsi pou nou. Pran non sa w vle Manso. Pran non. Chè loulou pa gentan manje tout bon bagay yo? Non, m kite pou ou. Sa w di konsa frè? Non m konnen ou bagay sa yo. Ou pa jwe nan manje ti bonbon bagay sa yo. Non, m pa nan yo. Pa gen pwoblèm. Bon, pitit gason mwen. Wi pa. E pandan nou sou tab la la. Wi. M t ap esplike yon ti bagay avèk medam yo. Ok pa. Alò ou konnen se nou 3 pitit la. Se sa. Fòk ou konnen l tou. Alò, nan Pwovèb, Salomon kite yon pakèt bèl egzanp pou nou. Li kite yo nan men paran yo pou yo transmèt yo avèk timoun yo. Li di si nou koute konsèy sa yo, l ap tounen yon kouwòn de gras sou tèt nou. Ki konsèy li ye la, papi? Konsèy kòman pou nou mache. Men nou mache byen wi. Kòman lavi a pral vini e ki konsekans tou ki genyen si nou pa koute konsèy papa nou ak manman nou. Bon, kisa papa m ap vin di sou tab la la? Ou pot bay pou nou kounye a la ou kòmanse ap di yon lòt bagay. M pa di anyen ki mal. Ou konnen konsèy manman ak papa toujou bon pou timoun yo demen. Èske se pa vre cheri? Wi, men, Daline genlè pa janm renmen pran konsèy non, paske m pa renmen jan Daline ap pale a, Daline toujou ap fè yon redikil, toujou ap repete avèk. M pa apresye jan w pale avèk papa w la menm Daline, ou dwe gen respè pou papa w. Manso. Wi man. Se an prezans ou wè kòman Daline ap pale avèk papa l. Wi. Ou sipoze di yon mo nan sa. Se vre wi sista, sa w wè manman m di a wi. Konsèy papa m ap ban nou yo la a, nou dwe aplike yo, ou konprann? L ap bon pou ou wi, m ta renmen pou w fè sa ok. Men pa bagay ankenn ansyen tan yo. Non, pa gen bagay ansyen tan. Sa w wè l ap di w la, se yon reyalite 100% li ye. Dakò? Sa pa konsèy m. Ok. Cheri, an palan de sa, kote Nathalie, hein? Nathalie la wi, li nan chanm li. Ou pa rele li. Nathalie! Vin non cheri, vini pitit fi m. An palan de sa sista, pa m toujou di w, gen yon pasaj nan bib la ki di, anfan yo dwe toujou obeyi a papa yo, si yo vle viv lontan. M pa konnen, on ti jan, ou pale on ti jan di vrèman. Pa saj. Pa m eseye konprann wi, petèt ke sa va ede m. M vrèman pa kontan. M pa kontan menm jan Darline ap pale avèk papa l. Se pa respekte sa. Ou dwe respekte papa w. Si w pa respekte papa w, se menm jan demen lè w vin pran yon moun tou, moun nan p ap gen respè pou papa w tou. Se jan w trete papa w la, se konsa lòt moun nan pral trete papa w tou. Antouka, m ta renmen pou chanje tanperaman w. M pa apresye sa. Antouka papi, m pa benyen fache. M pa benyen fache, m panse sista m ap konprann. Mwen pa ka pa fache. Jan Darline ap pale avèk mwen la, Manso k pi gran, pa janm reyaji konsa nan kay la. Cheri, èske w wè jan bagay sa pwale a li ka rete konsa? Non, li pa ka rete konsa. Se sa k fè mwen di, e nou gon desizyon pou nou pran a Darline. Fòk Darline ta kopye sou Manso ansanm avèk Chè Loulou. Li toujou wè chè loulou, nenpòt sa nou di li, li obeyi avè nou, Manso etanke gason. Lè nou pale avè l, li tande nou, men se sèl Daline ki gen kou rèd sa anndan kay la. Antouka, Daline, mwen pa ta vle bay rèy sa anndan kay la ankò. Nou gen Nathalie k ap vin la, se jan n ap sèvi a e konsa Nathalie pral sèvi tou. Mwen pa aksèpte pou w ap pale avèk papa w dwòl devan Nathalie, pou l pa swiv menm tras la tou. Ou tande sa m di w? Men telefòn ou ap sone wi. Ki apèl sa nan anndan kay la la a? Alo? Bonswa Jacob Lajan. Men. Mwen anfòm e pou ou? Ok. Wi, m sonje wi. Di nou nan reyinyon familyal konnya. Men pa gen pwoblèm non. M deyò a la m ap tann ou wi. A bon ok dakò. Ok. M prale kote Jacob Lajan wi manman. Nan moman jodi a la, mwen bezwen nou pou m pale avèk nou, pa gen moun k ap fè yon pa la jodi a. Papa, bon moun nan rele m pa konn sa m pral di li pral di mwen. Cheri kisa w wè nan bagay sa? Nou pa kab fè yon reyinyon familyal epi se lè sa pou telefòn ap sone epi pou Daline ap sòti. Ebyen cheri, gon pwovèb ki di si moun nan pa gen pou l ba ou l gen pou di l. Kite l ale pou konn sa la pral di l. Di mèsi manman. Hey, pote m telefòn sa k nan men w lan. Oh. Epi Janine, depi lotrejfwa, lè mesye Jacob vin la a m wè l t ap rele Daline an kachèt la, m santi gon yon bagay k ap pase antre yo menm. Antouleka, se ou k manman, mwen konnen pitit fi toujou genyen e ti pawòl yo pale avèk manman yo, chèche konnen kisa medam sa yo ap regle. Tande sa m di w. Men cheri, Jacob se zanmi w li ye, se ou k mennen l vin nan kay la. Oh Jacob lajan. Darline, sa k ye? M anfòm wi ou menm. Ou konnen bagay yo, nou anfòm wi. Sa w regle menm? Ah mwen la, mwen la. Papa m tèlman fache a manman m. Gade. Poukisa menm? Poutèt ou rele m nan. Paske m rele w la? Wi, yo di avan yo vin la epi jodi a ankò men w rele m. Yo pa ka konn kisa k fèt ansanm avè m. Di m non sa k pase menm. Enben, men sa ki pral fèt. Ou sonje m te mete w okouran avanyè, se Raphaël ki mete m okouran ke li renmen w. Men li pa ka pase pa lòt moun, se mwen ki gen lyen ansanm a paran w, mwen ki gen alantre. Enben kounye a la li pase pa mwen menm. Enben kounye a mwen menm, m pran randevou avè l, li gen pou l vin la a. Epi, m pral rele l la pou l vini, epi pou w gentan fè yon ti pale avè l, ou menm, w ap wè ki stil li, si w renmen l, ou konprann? Ou pral rele li? Wi. Non, ou poko menm di m sa ankò, ou pa avize m pou w pral rele m, kòman m pral fè pale ansanm avè l la san ke m pa t konn kisa m ta pral di li? Men lefèt ki fè m fè l konsa, se paske ou pa gen tan. Nou pa jwenn anpil posiblite pou nou jwenn, pou nou gentan mete w okouran. Ou konprann? Pandan gen ti tan sa, m ap pou. Men antoulèka rele li. Ou pa ka ban m chay sa pote. Papi, yo toujou di sa, simen a, semen ap simen, gen grenn ki tonbe nan bon tè, gen tonbe nan pikan, yo toufe lè ap grandi. Sa vle di, pa dekouraje, ou ka toujou ap pale la, ba nou konsèy, men priye pou priye Bondye pou pèmèt ke l tonbe nan bon tè pou Daline ka pran konsèy. Ah ebyen m pral priye Bondye pou l ban m yon manchèt pou m koupe tout pikan k ap enpeche plant yo grandi a. Wi, e sa pou nou fè, pou nou priye Bondye. Pou Bondye montre nou chemen pou nou pran, jan m wè bagay la ap pase la, m pa konprann anyen menm. M pa renmen atitid sa yo ditou anndan kay la. Rele moun nan nan telefòn nan se pa sa k pral fè l soti yon bon moun non. Moun nan dwa rele moun nan nan telefòn nan jis pou l di l yon pawòl. Pou l di l yon pawòl. Wi, men poukisa w mete yon vye ide negatif nan tèt ou? M p ap defann li. Antouka, e Manso, Chè Loulou al nan chanm nan. Depi avan yè, lè m te wè Jakòb lajan sa vin anndan kay sa, m te wè ap gen pwoblèm anndan kay sa. P ap gen anyen Manso, pa agrave bagay la, pa gen anyen. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Antouka papi, mèsi paske ou te pote ti bagay yo pou mwen, m byen wi. Dakò cheri. Men w te sipoze avize m avan. Enben, oke, sa fèt. N ap fè sa yon lòt fason kanmenm. Enben, oke, dakò. Alo, Raphaël. Kote w ye la, konpè? An ou pa twò lwen? A men, ou konnen dam nan anfòm wi, men li ansanm avè m la, l ap tann ou la. Ou konnen papa l se yon moun ki frajil, m te di w sa deja. M di w papa l frajil, men l ap tann ou la kounye a la. M sou kote kay li a nan kaye nweve a. An ou tou prè a wi, ou sèl ka. Anben oke. M ap tann ou. Nathalie, m pral di w yon bagay. Ou anndan kay la la, nenpòt moun ou wè k ta antre la, sitou pou Daline. Si w wè l ta vin yon moun anndan kay la la, fè m konnen. Ou tande? Mwen tande wi marenn. Si nenpòt moun antre kay la m ap di w sa. Ebyen dakò cheri, m pa gen pwoblèm. Antouka ranmase sa yo, voye yo nan lich ou pou mwen pitit fi m. Ebyen cheri sa m ap fè? M pwale? Ah m pase yon move moman la. Se vre? Pase yon move moman paske m pa ka konprann kisa k ap pase lakay la la. Ebyen cheri, m pa met anyen dwòl nan tèt mwen non. M pa janm met anyen dwòl nan tèt mwen. Lucie sa? Non. M panse Jacob ka rele l pou pale avè l. Men antouka Jacob se zanmi w li ye, se ou ki te vini avèk li nan kay la. Bon, antouleka mwen konnen Manso li toujou nan tout zòn yo. M konn Manso ap met kontwòl, l ap konnen ki jan de bagay moun sa yo ap mennen. Ebyen, n ap swiv pou n wè cheri. Ok. Si gon bagay ki dwòl, n ap konnen. Ya. Ebyen, dakò. Calle nueve, nueve, aye. Oh, granmoun! Sa k pase nèg? Gen la nou patwon. M byen anfòm wi. Ah, monchè. Sa k gen la papa? Poze granmoun mwen. Anben w konn bagay yo. Kòman sa ye? Anben bagay yo ap mache. Misyon akonpli jodi a. Bon, misyon an pa akonpli. Kenbe la granmoun nèg se mwen ye papa. Mwen te pwomèt ou sa. Se byen sa. Anben pa gen pwoblèm. Kenbe la granmoun. Ebyen, Darline, kòm mwen te pwomèt ou mesye Raphaël t ap vini, enben, Raphaël, men Darline. Nou mèt kontinye pale.